Lakay ou avèk yon bèl ti videyo. Videyo jodi an, de kisa nou pral pale, de manje pou ti bebe nou yo. O, avan sa tou, mwen salye tout ansyen abòne mwen yo e mwen salye tout nouvo abòne mwen yo, ou menm tou ki pako abòne ansanm avèk mwen, ki pral tonbe sou chanèl sa pou la premyè fwa, ou salye. Yon gran salitasyon espesyal pou tout moun ki pral gade videyo sa. Ok, ou menm ki pat konnen kijan tankou la pou fè manje avèk vèmisèl pou pitit ou yo. Nou pa konnen sa, sa se vèmisèl, nou tout konnen vèmisèl. Ok, e vèmisèl la se yon bagay ki fè timoun nan gwo, li fè timoun nan gwosi anpil, anpil, anpil. Si w bezwen pou timoun nan byen plen, won tankou se ze, fè vèmisèl pou li paske nou konn se yon farin li ye. Ok guys, kijan n ap pral prepare vèmisèl sa pou timoun nan? N ap bezwen yon ti bòl, n ap met yon ti dlo ladan l, pa twò twò anpil, men mezi n ap pral fè manje a, paske nou pa oblije jete ladan l, paske menm dlo k tranpe vèmisèl la e li pral kwit li. Mwen te gentan gen rès vèmisèl sa la men ni, w ap mete l nan yon veso, nan yon ti dlo, ka tranpe l depi nan aswè, si w ap fè manje a nan maten pou timoun ou, ka tranpe l depi nan aswè, paske fò l byen tranpe pou l mou. Ok guys. Ok. Si toutfwa se nan maten w ap fè l, tou tranpe l depi nan aswè, paske l ap pran yon ti tan pou l ka mou. Lè l fin tranpe, m ap montre nou kijan l sòti, kòman l vin ye. Si toutfwa se nan aprè midi w ap fè manje a pou timoun nan oubyen blòk midi, inè yo, ou ka tranpe l maten, men se bonè pou tranpe l. Ok guys, men ni la, li gentan nan dlo ap tranpe, epi lè l fin bon, lè m pral prepare manje a, m ap montre nou kòman l sòti. Li vrèman, vrèman bon guys pou timoun yo. Ou vle fè l avèk sèl, ou ka fè l, ou vle fè l dous tou tankou labouyi, ou kapab. Men mwen menm, mwen pa renmen fè l dous. Paske yon manje sèl, yon manje ki ap bagay timoun nan, paske m pa renmen fè l leswa tou. Tankou, pa egzanp, dèfwa, si m gen tan m fè l leswa, men m plis renmen fè l maten pou timoun nan manje. Men leswa, li pa gen pwoblèm tou, paske ou ka fè l lè w vle, ou ka fè l jan w vle, ok? Sèl dous, baton chokola. Ok la guys, sa se vèmisèl la mwen te mete tranpe a. Men ni nou ka wè kòman li vin ye. Men ni li vin mou, kounye a mwen pral pase l nan paswa pou m ka pase l nan paswa guys, l ap fè boul. Malgre lè w fin pase l nan paswa, w p ap jwenn anyen non. Men depi w mete l konsa jan l te tranpe an, l ap fè boul. Ok. Si w vle tou ka blende l, si w pa vle pase kiyè ladan l, ou vle l pi fen toujou, ou ka blende l, epi apre sa ou koule l. Menm lè w blende l fò w koule l, paske si w mete l konsa l ap fè boul, paske m te eseye mete l konsa yon fwa, paske mwen te wè l byen tranpe, li te fè boul nan men m. Pa bliye abòne sou chanèl la pou plis videyo guys. Paske m pote anpil videyo pou nou sou chanèl sa. E m ap pote prank, vlog, challenge. Ok, paske m ap pote anpil bagay paske nou ka wè sa depi nan deskripsyon chanèl YouTube la nou ka wè sa. Ok, men manke dlo guys, mwen pral ajoute yon ti dlo ladan. Ok, paske se sèl dlo l te tranpe l ap twò di pou timoun nan. Epi la mwen gen fwomaj. Nou ka wè sa, mwen pral pran yon grenn, sa gen 2 ladan, mwen pral pran yon grenn pou m ka bwase l ansanm. Epi m ap jis ajoute yon ti kal, yon ti krin sèl, pa twò anpil, epi pou m al bay li sou dife. Lè l sou dife, m ap bwase l guys, m ap montre nou. Ok, ret branche. Ok timoun la, men li, mwen te di nou mwen t ap ajoute yon ti gout dlo ankò ladan l, men li nou ka wè li pa twò dlo, li pa twò pwès tou. E kounye a mwen pral limen fou a. Ok, mwen pa t ko limen l. Kounye a mwen pral kòmanse bagay li. Mwen gentan bwase fwomaj lan ladan l, mwen byen kraze l avan menm ke mwen mete l bouyi pou l ka byen fann, ok. Sorry guys. Men mwen t ap bagay telefòn nan ki fè l bagay. La m ap bwase l la jis pou l pa fè boul ata li fini. Lè l fin byen pwès guys, m a montre nou jis pou videyo an pa long. Mwen gen ti pitit mwen an guys, manje mwen fè pou li yo, yo vrèman bon, yo vrèman kenbe l an bon sante e anplis yo fè l gwosi. Li won kon ze. Lè m nan lari avè l, yo di pitit mwen an vrèman big. E li big vrèman vre paske manje mwen ba l yo, ba l fòs e yo fè l gwosi. Ok la guys, men manje a, men sa se grenn fwomaj mwen sot mete ladan l lan. Apre sa mwen fè l avèk. se fwomaj sa mwen sèvi ansanm avè l, ok guys. Pou timoun nan, men li, nou ka wè sa, men manje an, li pa mou, li pa twò di, li nòmal. L ap pouse chalè, guys, mwen pa ka tann kilè pou l frèt pou m al bay timoun nan manje, paske li vrèman renmen manje mwen fè pou li yo. Menm lè yon timoun pa renmen manje, sèl si l pa ka manje menm pou l pa manje l, paske yo vrèman bon, guys. Men li vrèman bon, ok. Pa bliye, si n te renmen ti videyo a, pa bliye abòne, pataje, like. Ede m avanse, se konsa n ka ede m. Mwen renmen nou anpil. Fè manje yo pou timoun nou yo, paske yo vrèman bon. Bye bye, n ap wè nan yon lòt videyo.